Non mwen se Cassandra. Non mwen se Valérie. Byenveni nan chanèl la. Jodi a nou gon diferan, diferan, diferan videyo pou nou. Jodi a nou pral fè makiyaj avè nou. Get ready with me. But nou pral fè, nou pral pale, e nou pral fè makiyaj la. Nou ka montre nou enpe bagay. Enpe teknik jan nou fè makiyaj nou pou nou ka bèl limena. Exactly. Nou pral kòmanse fè makiyaj nou. Kounye a, wait, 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 avan, nou ka gade cheve nou, silvouplè? Ou rete nan New Jersey, ou rete nan New York, e nou bezwen moun pou fè perik ou, ou bezwen moun pou mete perik la pou nou, rele Christelle. M ap mete enfòmasyon anba, right, Cassandra? Yeah. Li fè tèt mwen, li fè tèt Cassandra. Yep. Si w ta va gon perik ou vle voye ba l. Yeah, si w gon on special okazyon bezwen al ladan, e nou bezwen moun fè cheve w real quick, rele Christelle. M gen mirror la pou nou ka wè. M pral gade nan mirror. M te wè yon fi fè nan Instagram, li te mete yon bagay klere nan vizaj li avan li te mete fondasyon an. M vle eseye l. M pral use Rihanna Fenty Beauty and m pral use, ki jan bagay sa rele? Maybelline Fit Me. M pral mixe yo ansanm, then m pral use nan figi m pou m ka gen sa. Li, nimewo m se, kot nimewo m? Kot nimewo m? Sa e Rihanna Fenty. M gen, nan, si w gen koulè pa m, si w bezwen yon fondasyon konsa, nimewo m se 450, Rihanna. Mwen m gen, m kwè m alèji avèk sa. Sa fè figi w. Sa, si w pa renmen figi w sèk, ou ka use sila. But nimewo pa m nan se 470. M deja fè sousi m avèk. Yeah, nou gentan fè sousi nou. Nou gen fo plim, fo plim je. Avèk plim je, sa m te gentan pase bagay nan figi m pou moisturize figi m, pou m mete, pou m pa gen bouton nan figi m. So, nou pral kòmanse. M deja kòmanse deja. Avan m kòmanse, m toujou use, men kijan m fè bagay la. M gen bagay devan m, si w wè m ap gade, m gen bagay devan m. Ok. Men kisa m fè an premye. M use LA Girl Concealer, 2 dola. Nan store a. Li pa 2 dola, it's $3.99. $3.99? Yeah. Almost the same thing. Yeah, men kijan, mwen menm avèk Cassandra nou fè makeup nou diferan. Yeah. So, nou pral kòmanse. M fè l konsa. M ap fè yon bagay diferan, m poko janm eseye sa. Mwen pou sa m mete bagay klere sa nan figi m. M bezwen fè yon bagay diferan. Mwen pou sa m pa konnen si l pral soti byen. Pa kopye m. Pral mouye Beauty Blender m. Beauty Blender! M pase l la. Lè w ap fè makeup, di moun yo, lè w ap fè makeup, ou pa siye l, ou fè sa. Ou dab li, ou fè sa. Mande kijan w di. Ou pa fè sa, ou fè sa. Ou konprann? Se konsa m ap fè. M pa tèlman renmen use bagay sa yo. M plis renmen use bwòs. M wè l pi vit, pi, m pa renmen bagay twò slow. Twò slow pou mwen. Yeah, m deja di nou shade mwen se. Konbyen l koute? So, nou ka konnen. Sa, m pa sonje konbyen l koute, but lè m ap edit video a, m a mete l pou nou. But li ka nan like 35 yo. 35 dola. Li perfect. Wè. Pliye kou an, medam. Pa ko gade m, m poko bon. Men kijan m fè pa m nan? M use ti sponge sa, paske m pa use bwòs. M pa tèlman mete nan frontal mwen, m plis mete nan anba. Then, m mete yon, m pa tèlman itilize, non, m itilize sa lè m pral soti, m itilize sa lè m pral, like, lè m p ap soti, si m bezwen mete yon ti bagay nan figi m, m itilize l. Men m pa tèlman, tèlman itilize yo. Then, men kijan m fè l. Ou dab. Dab tout kote. Li renmen use sponge, mwen m renmen use bwòs. Mwen bwòs lan ou ka kontwole plis. M pito use bwòs 100%. 100%. Se ou k ap bat figi w. Sa se w ap kontwole l pou kont ou. M konnen, but m plis prefere bwòs lan. M wè l m ka kontwole l pi byen. Tout moun diferan. M renmen bwòs lan. Epi li soft nan figi. M pral kite sa fè yon ti rete nan vizaj mwen avan m kòmanse fè lòt bagay. E m te vle pale enpe bagay ki nan tèt mwen. Sa k nan tèt ou? Yeah, m te vle pale de ben YouTube lan, jan nou pa poste konsistan. And m kwè rezon nou pa poste, pa okenn moun k ap gade channel lan, li fè nou pa motive. And anpil bagay te pase nou nan ane sa. And nou pa gen tan tou, nou pa gen tan. Nou t ap travay. So, si m p ap travay, m gen lekòl mwen. So, m pa tèlman gen tan pou m film. Yeah. Rete menm jan, wè kijan figi m te, figi m, li rete avèk koulè. Wait. Ok. Èske m rete menm koulè a? Nou rete menm koulè a. Yeah. And bagay ki vrèman enpòtan lè w ap fè makiyaj ou, se pou rete menm koulè a. Se pa lè sa pou. Yeah, m gen ti koulè sa, mele yon, si w bezwen mele yo, just mele yo ansanm, paske mele yo ansanm, figi m rete menm jan l te a. It just. M pral kòmanse mete sa nan makeup mwen. M poko fini. M bezwen, si w bezwen, si w gen, ou gen tach nan figi w, oswa w gen bouton nan figi w, ou bezwen moun pou wè, ou bezwen efase yo, just achte yon bagay ki sanble avèk koulè w, then l ap ede w. Lè m ap conceal figi m, m toujou pran yon koulè ki prèske menm koulè avè m. So m pral conceal figi m. M wè nan TikTok, yo moun conceal figi yo konsa kounye a. Yeah, se konsa m fè makeup mwen. Neni, make sure m pase l bò zòrèy mwen. Make sure m pase l tout nan kou m. Pou make sure figi m rete konsa. Then pou concealer. So m pede gade la, paske mira m la li ye. Ok. Pou concealer, m use Fenty Beauty Concealer ankò nan koulè 440. Si nou koulè m, ou ka, ou sanble ou ka gen ti koulè sa. Oh. Ou pase l. M pa te di nou koulè sa. Koulè sa se Espresso LA Girls. Yeah. Mwen menm avèk Asma, nou itilize diferan pwodui, but maybe li prefere menm jan, li prefere menm jan. So sa, se Fenty Beauty. And lè w ap fè anba grenn zye, ou bezwen, ou konnen lè moun fatige, ou bezwen anba grenn zye ou pou l, Non, lè moun fatige anba grenn zye yo nwa. Ou konprann sa m di? Ou pa bezwen sa lè w fè makiyaj ou. Se pou li bright tankou vivan. Yeah, so, ou pa bezwen santi w fatige ou pase l. So, men kijan m fè pa m nan. M pase l, tankou Kasman just di a, m pase l la. Yeah. M pase l la. M pase l la. Ok. M pral spray sa, m fè yon ti kite l chita nan figi m avan mwen blend li. M kite l nan menm kote l ye a. M pa mete makiyaj fasil paske m pa gen pyès kote m prale. Figi m toujou menm jan. M pa mete makiyaj. And m pral itilize sa. M use sa, Fawn. And m pral itilize sa tou ki nan, ki koulè sa ye? Almond. M pral squeeze li. Oh, that's too much. Oh. Yeah, m pran sila. Sa fon ti, ou wè sa fon ti pi bagay pase sa k akote yo. Paske se konsa w bezwen l. M pase l la. M vin pase l. Ou pa gen yon bagay nan tèt ou ta vle pale ak moun yo? Make sure nou gade channel la silvouplè, paske nou gen anpil idea ki pral, nou pral fè pou summer a. I don't know how to say summer in Creole. Like, lè kòmanse gen vakans, m gen anpil bagay m vle fè ki pral fun. Nou pral kòmanse ale avè nou kote, like, nou pral ale kote, nou pral fè amusement park. Nou pral fè bagay ki fun. Nou ka kite New Jersey, ale lòt kote, like New York, pou nou. Yeah, so m vle nou gade pou nou ka wè. Si nou bezwen, si nou pa fun lakay nou, nou ka, si w rete kote m rete yo, nou ka vini pou nou fè bagay, si w rete prèske kote m rete yo tou. Paske New York se 30 minit bò lakay mwen, and Pennsylvania pa lwen tou. So, ou ka ale epi Men kijan m toujou fè, m toujou spray Beauty Blender, ah, it's a little dirty, but m spray li, then kòmanse bat figi m. M kòmanse devan la. Mwen avèk Asna gen diferan figi, so lè m ap blend figi m, m fè l ale, men kijan m fè l, m fè l ale, m rale l bò la, m fè l ale jis la. M rale l, m fè l ale jis la. Pi l ban m, pi fè figi m pi chèch. M rale l, m fè l ale bò la. Mwen m pa pale anpil, paske m try m focus. Paske m te mete bagay sa avan, bagay klere m ap mete nan vizaj mwen avan. M pa konn kòman makeup la ap soti, so m ap try eseye pou m fè l byen. Si n ap itilize sa, make sure nou bat bat figi pou bagay la ka, ou konnen anpil moun just mete bagay la nan figi, yo pa, how to say blending? Yo pa blend li. Yo pa blend li, m pa konnen. Yo pa pran tan yo pou yo pran, pou yo kite bagay la, bagay nan figi, just pase l, yo kite l, bagay konsa. So make sure nou fè, make sure nou bat figi nou byen bat. M pa bat figi m. Se li menm ki bat figi l. Well, si w ap itilize ti bagay sponge lan ou eponj lan, ou make sure bat figi w. M ale ankò? Use on lòt. I can't not use this. Pou figi m ka pi klere. M pa konnen pou m. Yeah. Li pa fatige. Yeah. M ap mete yon bright koulè, m pa konn jan. M ap mete yon ti kal nan sa paske koulè an pa koulè m. Thumb. Gad figi m. Li sanble lèd kounye a, but m pran tan m. M ap kòmanse. Si m pran 10 minit pou fè ti bagay sa m ap fè a, make sure. M al nan fwontèn mwen. M ap kite pa m nan fon ti rete toujou, pou ka fon ti kòmanse sèch. Then, m pa mete anpil paske Bezwen spray, ou spray. Oh, rete la. Prete m sa. Rete. M di w, si pran 10 minit pou fè l, ou pa vle sot nan kay ou lèd. Ou bezwen al lakay ou, ou bezwen sot lakay ou bèl. Yeah. M pa renmen moun. Ok, ou pran bò la tou. Bagay la. Kontinye. Anyway, for this one, m just bagay li konsa. M wè kòman sa li bright anpil, tanke pa sanble koulè m. M konnen, ou ka di, oh Kasmira, li twòp pou ou. Nou pral wè lè bagay lan fini. Rezon m mete bagay sa concealer nan nen m, se m bezwen nen m pou l vin pi piti. Enpe moun yo gen gwo nen. Bezwen Michael Jackson nose. Mwen santi non blan. Just bagay li. Mwen son bwa nen, mwen just bagay li. Gad figi m kounya. Pa timoun yo mete concealer anba grannzye yo, epi yo pa fè l byen pou fè moun yo lèd. M di w blend. Blend, blend, blend. M pral ankò. Avè sa. Ooh, m renmen sa. M konnen li pa bèl kounya, m konnen li pa bèl kounya, but. Yeah. M pral ankò. On dezyèm fwa. Li gen pi bèl. Just on dezyèm fwa, and that's it. Asa m spray ankò. M pap gade nou, m pap gade nan glas la, paske m bezwen wè sa m ap fè, but men figi m. On bagay wi. M mete. Ah, m te mete twòp. M pako konnen. M poko konnen. Ah! M kòmanse renmen, m kwè li pral bèl. Kòman w ye, Cassandra? Kòman m ye? Mwen byen. Mwen byen. Mwen byen. M ap viv toujou. Yeah. I feel, nan ane sa, gen anpil bagay ki pase Ayiti, sou Ayiti. Rete safe, rete pwotekte, rete lakay ou, si w rete Pòtoprens, rete lakay ou. Yeah. Make sure ou pa soti lè aswè. M tande enpe bagay k ap pase Ayiti. Jistis pou polis yo te mouri an. Yeah, kidnapping, tout bagay sa yo. Yeah. So, sou Ayiti, rete lakay ou, pa soti si w pa bezwen. That's what my parents say. M pral use Fenty Beauty. M gon gwo anlè, m gon gwo. M just, nan chanm mwen. Nan chanm mwen, m just bliye, so m kase nan ban m sa. Asa m go, si nou pa renmen sa. Ou wè tout bagay l ap use, se bagay Rihanna l ap use. M renmen Rihanna. E pa fòt mwen. Non. Prèske tout bagay nan vizaj ou se Rihanna. Yeah, fondasyon, concealer. Yeah. Yeah, I like Rihanna. Bagay yo bèl, m p ap ba l manti. Laura Mercier, nan koulè sa. Pa use bagay ki in Fenty Beauty nan koulè sa. M pa konn koulè yo. Almond? I don't know. M pa konn koulè yo. But, men kijan m kòmanse. Beauty blender. M pa bagay yon, m pa use lòt bagay. Men kijan m fè. M mete l. M bat li. M soufle l. Asa m pase l nan bagay m fè. M gon ti piti. Men kijan m pase l anba grenn je m. M pase l anba grenn je m. M fè menm bagay la. M dab. M souke l. M soufle l. M pase l anba je m. M di grenn je m. M peze l. Lè m ap pase l anba grenn. Se premye bagay m fè. Oh, m poko fini toujou. Please, poko kritike. M poko fini. Mwen menm tou poko fini toujou. Poko kritike. Ebyen m ka di, Valérie, son afè mò. Laura Mercier la, m pase l ankò. M gentan, m pral mete setting powder. M pase l anba grenn je m. Ou te di yon rezon ou mete setting powder. M mete l paske figi m te gra. Yeah. Yeah, figi m te gra. So, m pa t vle bagay li ankò. Then m pase sa ankò, m peze l ankò, m pase l la. Gade la. Anba m, m peze l ankò, m pase l la. Nou fè makiyaj nou totally diferan. Yeah, si w panse teknik mwen an pi easy, fè l. Si w panse teknik Cass nan pi easy, pa fè l. So, m pral contour. Contour vle di. M pral contour tou. Yeah, m pral contour. Contour vle di. Nou use, nou tou lè de use menm bagay la. Nou use Juvlia Place. Warrior Palette. Yeah. Bagay yo gen non. Si nou wè n ap di nou, pou nou ka, si nou vle achte l, achte l. Devan dèyè, achte l. So, mwen menm, Cass nan bake. So, m pral itilize bagay sa nwa. So, m p ap use anpil, but m ap use yon ti kal bagay. M pral montre nou, m pral mete l la. Wè? La. M pral use yon ti kal ankò. Mete l la. Oh. M met twòp. M met yon ti kal la pou m ba figi m koulè. Paske figi m twò blanch. M ap mò kounye a. Wè, m mete l la. M mete l akote la. Ou ka itilize likid, ou ka itilize poud. M pral itilize poud la. M plis renmen poud. M pral itilize poud la aprè. Lè m fin fè l bò la, m pa pase la. M pral itilize poud la pou sa. Kounye a m pral, so that's a foundation brush. Sa se yon fondasyon bwòs. M pa t itilize l, m pral itilize l pou sa. So, m pral, tout bagay m fè, pa fè yo nan, fò toujou spray beauty blender a, pa kite l sèch, paske si w kite l sèch, bagay yo p ap rete byen nan figi w. So, make sure ou bagay li, m toujou spray. M spray. M pa t spray. M pa t spray. M toujou spray sa m fè. M fè l, m moute l anlè. Men kijan m fè l. M di m ap ba w koulè nan figi m. M pa kwè, m pa konnen si nou wè l, but m poko fini. Ba koulè nan figi m. Ah, cheve a nan way mwen. Make sure toujou ba koulè figi. I mean, cool, I mean. Nou konn mo a. M ap try m itilize di a. Ou ba figi w koulè. Yeah, fò figi w toujou koulè ladan. Koulè ladan. Ou moute l anlè, ou moute l anlè. Ou toujou moute l anlè, ou moute l anlè, ou moute l anlè, ou moute l anlè. M tèlman renmen jan makiyaj la ap soti. Aprè sa m pral itilize moute l anlè. M gon bouton la, chak fwa m manyen li fè m mal. Ki kote? Bò nen m. M poko fini. So, silvouplè pa judge, pa jije nan comment lan. So, m pral al ankò. M poko fini. Si m pa ba l manti. So, ou al anba la. M toujou fè anba la. M pral pase poud la. Men kijan m fè, m dab, dab, dab. Aprè sa m souke l, m soufle l. M pase l la. M pase setting spray la pou m wè kòman vizaj mwen sanble. M poko fin avè anyen, so m souke l. M pase la. M pa pase sa Cassandra fè a. M pa fè l. Tan m poko fin avè tout bagay. W ap panse, enpe nan nou ka panse sa ankò long. Twò long step. Step. Bagay sa yo long. Yeah, nou mete twòp pwodui nan figi nou. No, si w bezwen bagay yo sanble bèl, se konsa pou fè l. And li pa pran anpil tan. M just fè yo slow paske mwen menm, lè m ap fè bagay, makiyaj, li pran m 10 minit. Or less, m pa fè anpil. 10 minit. 30 minit. Wi, pa w ka fè yon inèdtan. M pa vin ba l manti. Inèdtan. M pa renmen fè makiyaj konsa. M bezwen Si m pral fè foto, fò m bèl. M ap pran tout tan m. Yeah, m fè, make sure m fè bagay mwen byen vit, paske m pa renmen fè anpil tan. Anpil tan, then m al avè sa ankò. La, pou bagay la ka rete. La, n ap di, ki kalite makak sa? Li poko fini. Fò bagay la lèd anvan l bèl. So, pa jije m. Wè, m kòmanse gen koulè m back. Oh, nou ka se pou nou trust process la. M pase sa nan tou nen m. Nan tou nen m. I mean, nan nen m. Sou do nen m. Kounya m pral use Rihanna Fenty lipstick wouj lan. M pa mete nan bouch mwen ankò. So m use li pou mete blush. M mete yon ti kal. M fè sa. Yon ti kal. Oh, m mete twòp. M mete twòp. That's it. Epi, that's it. M gentan fancy. Kite konpa mache. Wè ti bagay sa m mete nan figi m nan. E pral anpil. M ap spray. Sa ki pa kontan? Pa pa kontan. Kite konpa mache. Pam, pam, nan, nan, nan. I think that's the way it goes. Deja, pitit. Merci. Ou wè diferans nan vizaj mwen. M mete twòp. M mete twòp. Ah, m pa konnen. Men, lè m messed up konsa, m just ale avè l. Non. Ak fondasyon bwòs mwen an. Tout bagay sa m t ap fè nan videyo a, m poko janm eseye. M t ap gade videyo lòt moun, kòman yo fè makiyaj yo. M di ban m eseye yon bagay diferan. M pa t bon nan makiyaj, si nou pa t konnen. M pa t konn kijan fè l, m te toujou fè, m toujou lèd. M pa t konn poukisa. Then m kòmanse aprann nan YouTube. M kòmanse gade kijan lòt medam yo fè l. So m kòmanse fè l. Then m kòmanse practice lè te gen, lè nou te nan lockdown nan, m pa t gen anyen pou m fè. So m kòmanse practice. Eseye pou m wè jan m ap sanble lè m fè l. Then m achte bon pwodui yo. M kwè m fini. M achte bon pwodui yo. Lè m achte bon pwodui yo, m kòmanse, I started look good. Anpil. But M ap use bwòs fondasyon m t ap use lan. I'm using, I'm so sorry guys. M ap itilize wrong brush la, pa okipe m. Sa e pou m ap itilize wrong bagay la. Cheve nou fèt, nou gon diferan rad sou nou. Men kijan. Men kòman makiyaj la sanble. Mwen renmen kòman li soti an. M met yon ti spray ankò. Ok. Ooh. Ok. Ok, medam. Makiyaj lan bèl. Di nan comment lan si makiyaj lan pa bèl. Nou pat panse bagay la te bèl, kounye a bagay la bèl. So, silvouplè, renmen, comment, subscribe. Paske we did a good job. Nou fè yon bèl bagay. Ok, nou pral fèmen videyo a, so. Pa bliye pou kòmante, like videyo a, si nou renmen videyo konsa, epi. Mwen renmen videyo a, like Cassandra di. Follow nou nan Instagram, l ap anba a. M va mete Instagram. Make sure nou follow, silvouplè. So, follow, please, share ti videyo sa, paske m byen renmen l. M pa t gaspiye tan pou m bèl konsa nan mitan lannwit la pou nou pale. Epi nou di nou cheve yo bay L. Bon zanmi m, sè m Christelle, L Malan. Ok, bye. It's the lips for me. Yes, sir.